Kounye a la, Ameriken mande l tout kòb sa yo pou l bay prèv kote li jwenn yo. Pou l bay prèv kò ak kisa li fè tout kòb sa yo. Paske nou konnen nan lapolis ou pa ka gen tout lajan sa pou al bati yon kay ki 1 milyon de dola. Alò nou rive avèk nèg sa, nou ameriken mande li, eskize m wi, lè efò ke Gédéon fè pou redwi PNH lan, kapasite l ke li mete an, e Gédéon pa vrèman travay pou polis lan. Paske li pase plis tan Florida ke Ayiti. Wi. Wi. Medam e mesye, Michel-Ange Gédéon pase plis tan Florid ke Ayiti. Chak semèn, Michel-Ange Gédéon li pati kite peyi a. Ki jou li pati kite peyi a? Li pati jedi, li tounen samdi. Michel-Ange Gédéon pati jedi, li tounen samdi. Chak jedi pou l tounen samdi. Konbyen vòl li genyen? 1000 vòl. 1000 vòl jiska mentnan, medam e mesye. 1000 vòl. Èske nou wè kòman kòb peyi a ap depanse? 1000 vòl Michel-Ange Gédéon chak jedi. Li pati, paske nèg yo panse nou p ap wè yo. American Airlines gen tout dosye yo. Nèg yo panse nou p ap wè yo, chak jedi li pati li kite peyi a li tounen samdi. Kontinye sè m. Otorite amerikèn yo kounye a la yo vin oblije mande, men kisa l ap fè pou l akimile tout kòb sa yo? Menm yon komèsan nan Wall Street pa fè tout kòb sa yo. Menm yon komèsan wi, menm yon moun ki gen travay wi, menm yon moun ki gen konpani pa fè tout kòb ke Gédéon ap mete dirèkteman Ozetazini, kounye a yo bloke l yo. Tande byen, kontinye sè m. Kounye a la w ap wè madanm Gédéon, pitit Gédéon, y ap byen viv, pandansetan ti pèp la li menm li pa ka manje. Madanm Gédéon dirèkteman Ozetazini avèk pitit li ap byen pase. Nan yon kay 1 milyon de dola, yon DG polis, 1000 vòl chak jedi, li tounen samdi. Paske gen anpil bagay ki kache nou, se sa chanèl Busta John. Se pou devwale sa ki kache nou yo, medam e mesye. Pou nou menm, pou nou pataje, pou nou ap pataje yo ak frè nou, sè nou yo. Pandan ke nou menm nou gen yon peyi ke ou wè moun ap mouri ladan l. Nèg sa yo pa gen tan pou ede pèp pou de vrè. Yo gen tan, chak kòb yo sezi nan men moun yo, li menm li pran yo l al mete dirèkteman nan kont Ozetazini. Pale sè m. Paske kounye a la yo di w konsa ke nèg sa, prezantman, jan peyi a ap viv lan la, jan peyi a w ap tande gen pwoblèm, li jwenn mwayen pou l ap voye anpil kòb nan kont de bank America. Wi, nan ki bank, nan ki bank? Nan Bank of America. Nan Bank of America. Konbyen kont de bank li genyen? Li gen 3 kont an bank. 3 kont an bank. Kisa ameriken fè avè yo? Men prezantman la, ameriken, di ke yo mande l pou l bay ransèyman kote l jwenn lajan sa yo, ki vle di gen 2 kont an bank yo sezi. 2 kont an bank sezi. Avèk yon mas kòb, paske gen twòp kòb ladan l. 2 kont an bank DG Gédéon sezi Ozetazini prezantman la, paske kibò Gédéon fè fòtin li? Kibò l di ke l fè fòtin li? Li di konsa ke li fè fòtin li nan siman. Nan siman. Medam e mesye, Gédéon fè fòtin li nan siman. Yes. Kibò siman? Pa an Ayiti, kòman, kòman? Nan Repiblik Dominikèn. Ok, li fè fòtin li nan siman, men lan ki peyi ke li al fè fòtin sa? Lan ki peyi li mete magazen, konpani sa? Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn. Èske nou wè, medam e mesye? Pandan ke vòlè yo ap vòlè kòb an Ayiti, y ap vòlè mas pèp la an Ayiti, men yo rantre an Repiblik Dominikèn pou y al prepare. Yo rantre an Repiblik Dominikèn, medam e mesye, pou y al mete konpani. Ou wè, konpani siman ki an Repiblik Dominikèn nan, se pou Michel-Ange Gédéon ke li ye. Kounye a, otorite amerikèn ale nan konpani an pou y al verifye, pou y al gade tout kòb sa ke DG Gédéon fè a, kijan l fè fè l. Ebyen, lè yo konstate yo fin verifye, yo wè ke gen 2 kont de bank ki gen twòp kòb ladan l, yo bloke yo, yo jle yo. Sa vle di ke se kòb a Ayisyen yo. Yo jle yo. Men lòt kont de bank lan, yo menm yo di yo kite l avèk kòb, avèk sa yo di, selon sa ke yo fè anndan peyi Dominiken an, jan yo konstate, yo wè ke sòm kòb sa yo kapab rantre lan siman vre, men kounye a la, yo di DG Gédéon fòk li bay prèv mentnan. Fòk li bay prèv avèk de papye, yo kite yon kont de bank pou lenstan. Yo kite yon kont de bank de Gédéon pou l kapab fè e madanm li kapab itilize, men kont de bank sa ke l ap itilize prezantman, fòk li pale sou li. De Gédéon, byento, se petèt sa ke nou wè ke nèg yo fè tout magouy sa yo anndan peyi a, yo pa vle peyi a avanse, yo pa vle peyi a fonksyone. Tout kont nèg sa yo, tout konpani nèg sa yo, se dirèkteman an Repiblik Dominiken y al fè yo. An repiblik ki bèl konsa, se Ayisyen ki fè l bèl. Ou menm ki leve la pou al travay an repiblik la, se nan travay Ayisyen w al travay, yo mete blan dirije pou yo wi. An Repiblik Dominiken, medam e mesye, se poutèt sa ke ou wè Dominiken yo ap pase nou nan rizib sa yo, y ap vòlè tè an Ayiti, y ap pale mal avè nou, y ap bat nou, ou wè nèg sa yo pa ka di anyen. Paske tout kont de bank yo, tout afè yo, y al sere yo nan lòt peyi. Pandan y ap kraze yon mas pèp, yo mete yon pil bandi pou kraze pèp ayisyen an, pou vyole nou, pou bat nou, e pandan ke yo menm, y ap ranpli pòch lòt peyi, men kounye a men Ameriken sezi kont de bank. DG Gédéon, vòlè asasen atoufè a, pandan ke nou menm nou menm, gade, ou konn sa k fè yo sezi kont de bank lan? Twòp kòb. Yo di kòb sa yo, yon moun pa ka fè yo. Menm yon moun ki gen biznis lan peyi Etazini pa ka gen tout kòb sa yo. Misye genlè prèske bat Donald Trump lan lajan. Si yo kapab sezi yo, li prèske bat Donald Trump. Pase tout kòb ki genyen yo, tout kòb li sezi nan men moun an Ayiti yo, li pase l al mete yo nan kont de bank Ozetazini. Pandan vòlè sa yo anndan peyi a, ap kraze peyi a, mete pou anyen pa regle anndan peyi a, pandan ke yo mande yo pou yo kapab arete moun k ap fè mechanste yo, yo pa gen tan pou sa. Se tan yo di yo ale, ale, ale. Pase si nou al arete yo, yo p ap, nou menm, y ap retire nou. Kontinye sè m. Ou gen yon bagay a di ankò? Kounye a la, yo vin mande, èske Gédéon se yon Ayisyen a tan pasyèl oubyen se yon rezidan ameriken a tan pasyèl? Èske nou tande? M renmen sa wi. Ou wè m tèlman renmen sa. E pou ke DG Gédéon konprann sa ki di a. Kisa otorite amerikèn mande? Yo oblije mande, èske l se yon Ayisyen a tan pasyèl oubyen yon Ameriken a tan pasyèl? Paske l pase plis tan Ozetazini ke ann Ayiti. Vwala. Li pase plis tan. Imajine nou, a tou le jedi, 1000 vòl. Ane a poko fini non. 1000 vòl a tou le jedi. Li tounen samdi. Yo di, èske misye se yon Ayisyen li ye a tan pasyèl? Oubyen se yon Ameriken a tan pasyèl? Yo pa ka wè kisa li ye. Men se chak semèn li laba. Se kòm li manje Etazini, li manje Ayiti, l al watè Etazini. Imajine nou, medam e mesye. Ankò, mesye, ou mèt kontinye. Kounye a la, Ameriken vin ap poze tèt yo kesyon. Paske se chèf lapolis ou ye. Kote w jwenn tout kòb sa? Kounye a la, kote l al bati kay li se a Boca Raton, an Florid. Boca Raton, an Florid. Ke kay la koute konbyen? 1 milyon dola. 1 milyon de dola. Si nou wè kay sa, medam e mesye, n ap sezi. A Boca Raton, yon Ayisyen, DG polis la k pap travay pou pèp ayisyen an ki kite n ap mouri. Se petèt sa yo pa gen tan pou yo jije Anèl. Yo pa gen tan pou yo al ramase bandi yo anndan peyi a. Yo mete bandi yo kontrekare kont le premye, le gouvèneman ki la. Yo mete l kontrekare ke Jovenel, kont Jovenel Moïse. Kontinye sè m. Fini? Kounye a ameriken di konsa ke men non. Ou pa ka di m ou se yon chèf de polis, pou kounye a la avèk ti chèk y ap ba ou an antanke chèf de polis, ou al bati kay sa. Kounye a li oblije, yo li oblije bay prèv. Fò l bay prèv kote fon sa yo soti. Egzakteman. Paske kounye a la, yo jele kont. Ou konn sa k pral pase la? Kòm li pa kapab bay prèv, yo pral gade yo pou yo. Paske lè w pa ka bay prèv, antanke yon DG polis, yo gen dwa pa aksepte two jije l, men y ap mete l koupab de 2 dosye wi. Men, kòb sa, li tou rete pou ameriken. Imajine nou, pou ameriken deside sezi kont de bank ou paske l wè ou gen twòp kòb. Pou ameriken deside sezi kont de bank ou pou l fè w konnen ke menm yon moun ki gen konpani anndan peyi a pa gen kòb pa, ou gen kòb pase l. Ou gen tèlman kont de bank ou lou, ou fè 3 kont de bank. Pa youn non, pa 2 non. 3 kont de bank, DG Gédéon, 3 kont de bank avèk kòb Ayiti a, kòb pèp la. E jodi an la, ou menm, kisa w panse? Èske nou kapab ap viv avèk nèg sa yo ankò anndan peyi Dayiti? Èske nou kapab rete anba bouch nèg sa yo pou n ap tande y ap pale nan zòrèy nou ankò? Èske nou wè kòman Jovenel Moïse pa kapab dirije peyi a akoz de vagabon sa yo? E Jovenel Moïse, medam e mesye, mwen di nou, m ap di nou ankò, m gen yon lòt dosye trè, trè, trè cho ankò pou nou, ki p ap pran anpil tan. Kontinye, sè m. Paske ameriken kounye, paske ou konnen ameriken, Amerik, se yon peyi de lwa. Se yon peyi ki gen lwa. Alò, tout sa ou menm w al depoze lakay yo, yo menm yo fè enpo. Fò w deklare. Kounye an la, menm si se 500 000 dola ou fè nan siman, fò yo wè kote l sòti. Wi, fò yo wè kote l soti. Wi. Enben, kounye an la, yo deklare ke pi gwo montan nan 2 kont an bank yo sezi an, depi ke li pa rete pou li.